Bonswa tout moun, nou konnen jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Se yon nouvèl ki tèlman ka fè aktyalite e pa bò kote pa nou an Ayiti. Nou konnen ke prezidan Jovenel Moïse e ki gen manda l k ap fini pandan 7 fevriye 2022, men opozisyon kenbe peyi an otaj pou yo kapab voye Jovenel ale. Bon, daprè kote pa Jovenel, Jovenel deklare li di si yon moun bezwen pouvwa, si yon opozisyon bezwen pouvwa, l ap oblije tann aprè 5 an manda l fini epi y ap fè yon tranzisyon, 1 an tranzisyon pou moun nan kapab jwenn e sa l ke bezwen fè a. Bò kote Youri Latortue li menm, Youri Latortue etanke yon nèg ki bay anpil pwoblèm e nan peyi an, se yon nèg k ap fè anpil pale de li menm nan peyi Dayiti. E kisa li oblije fè? Li oblije ale Savyen. Li te mande pou nèg Gonayiv yo, li menm, pou yo te kapab mete tèt ansanm, pou yo fè dechoukay, pou yo voye Jovenel ale. Nèg Gonayiv yo pa asepte avèk li, li oblije moute Savyen, l al chèche nèg Savyen yo, pou yo kapab fè dechoukay, li peye lajan pou yo kapab voye Jovenel ale. E n ap pran aktyalite k ap fèt nan peyi an, anpil manifestasyon, machin k ap boule, e wòch k ap tire, polisye ki mouri, nou wè bagay yo dejenere, nou wè bagay yo tèt anba, bagay yo fin pa bon an Ayiti. Nou menm bò kote dyaspora ki lòt bò dlo, nou kanpe avèk Jovenel tay pou tay jisteman pou Jovenel, manda pou Jovenel, pou manda Jovenel ka fini e jis 7 fevriye 2022. Bò kote opozisyon an, opozisyon an ap pare kou sa pou yo kapab, pou yo mete Jovenel a, voye Jovenel ale. Bò kote Youri Latortue, li di konsa, si Jovenel ale, jisteman, Jovenel, kidnaping nan ap fini an Ayiti. La nou di wè pèp ayisyen, nou di man wè, se Youri Latortue ki mete kidnaping nan peyi an pou l kapab fè peyi a nan fason ke yo dwe fè l lan, pou yo kapab jwenn tranzisyon, pou yo ka chepiye ti peyi sa nou genyen nan men nou an. Yon lòt bò kote, yo apa Jovenel, Jovenel pa deside bay pouvwa a. Jovenel di li menm, wè pa wè 7 fevriye 2022, l ap kite pouvwa pou yo kapab fè tout sa ke yo genyen pou yo fè yo. Men nou wè Ayiti, wòch ap tire, manifestasyon nan tout lari, anpil bagay k ap fèt. N ap rete branche, n ap vini pou yon ti moman. Ok. Bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò, nou tounen, nou konnen non pa nou se FG, Feky Guillaume. Nou tounen pou yon dezyèm nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Brezil. Pa bò kote peyi Brezil, nou konnen depi 2010 jiska 2021 n ap pale a la, e yo te ouvri pòt pou yon bann Ayisyen antre Brezil. Donk, nou konnen alepòk, an 2016, an 2015, antre 2016, e Ayisyen yo vin kite peyi Brezil pou yo antre Ozetazini nan wout a pye, e sa ki arive mouri, sa ki arive tonbe nan raje, e sa ki arive pèdi lavi yo nan bato pandan yo ap travèse dlo a. Jis nou wè ke lè yo te prap rive Ozetazini, sa ki te antre nan prizon, yo ta rive depòte yo, yo voye yo Ayiti. Pou 2021 an, se menm bagay la ki rive nan peyi Brezil ankò, nou konnen. Bann Ayisyen nan travay, y ap fè dezòd, kraze brize nan kont ak chèf travay lan pou yo kapab voye yo ale, pou yo kapab pran wout lan pou y ale Ozetazini. Aktyalite n ap pale w jounen jodi an, gen yon bann Ayisyen ki bloke sou fwontyè Meksik lan, e yo pa ka antre, jisteman, nou konnen jan sitiyasyon an ye, y ap kriye, y ap rele, jis yo pa ka jwenn yon solisyon. Bò kote Ayisyen ki nan peyi Meksik yo, yo chita, gen sa k ap dòmi nan lari, gen sa k ap kriye, yo pa ka jwenn yon moun ki resevwa yo. Gen yon seri de Ayisyen, ankò yon fwa, ki bloke sou fwontyè Panama, ki fè yon bann manifestasyon, yon bann manifestasyon, yon bann dezòd k ap fèt alatèt, paske yo di yo pa ka sipòte ankò, peyi a bloke, yo pa konn kisa pou yo fè. Jis, nou te gen yon zanmi pa nou, nou te antre an kontak avèk li, epi li te ba nou plis detay sou sa. E Ayisyen yo bloke sou fwontyè a, Ayisyen yo ap goumen jisteman pou yo voye yo ale, yo di menm pipi yo pipi yo fè yo peye, menm twalèt yo twalèt yo fè yo peye, jisteman bagay yo konplike, konplike, konplike pou Ayisyen k ap soti Brezil pou y ale nan wout Ozetazini. Bò kote pa yo, te gen yon dam ki te gen yon timoun pandan ke li t ap travèse, jisteman, li pa t ka sipòte pote timoun sa ankò. Li ta rive lage timoun nan nan mach eskalye nan rak bwa. Chans pou gwad yo, yo menm, yo arive pran timoun sa, yo pran ni jisteman pou yo kapab remèt li avèk Leta pou Leta fè travay li. N ap mande ki kè yon manman timoun kapab genyen pou l fè sa aktyalite? N ap mande ki kè yon manman kapab genyen pou l fè aksyon sa a, pou l pran yon timoun pou l lage l nan yon raje, epi jis lapolis ki pase ki wè sa sou yon mach eskalye nan raje a, epi lapolis pran epi timoun sa a, y al avè l. Ayisyen k ap kite Brezil yo, anpil Ayisyen aktyèlman k ap n ap pale la, sitou pou mwa sa a, e k ap kite Brezil pou y ale Ozetazini, pou yo antre Mesik pou Ozetazini, bagay yo dejenere nan peyi Brezil avèk Ayisyen yo. Yo tanmen fè anpil dezòd, yo tanmen voye wòch anpil, jisteman pou yo kapab voye yo ale. Nou di mèsi avèk ou menm k ap tande nou, k ap toujou pataje, like epi abòne avèk travay la n ap fè a. N ap toujou pote bon nouvèl pou ou. N ap remèsye chak grenn moun k ap tande nou e konsa w ba nou kouraj pou nou kapab fè travay la. Ok, mèsi, babay, n ap wè yon lòt pwochèn fwa.